Nèg konsa m t ap chèche. Ou wè la, w a jere sa pou mwen la. Ok, nan konbyen jou èske w ka ban m sa? Mwen sa pral depan, ou konnen mezi lajan w, mezi tout Non, nou pa gen mezi menm. Sa vle di la, mwen lajan m pase tout sa, ou pa bezwen non? Non, m pa bezwen sa. Ann kontinye men konn. Donk voye foto a pou mwen epi tou m ap fè tout bagay mache. Ok, m ap voye foto a ba ou. An avans ou pa lage men pase fò m pa chache yon ti pwazon anba sa lèske fini. Paske fò ba yo. Kòman m ka ede w? Mwen ka wè direktè Lens, silvouplè? Direktè Lens. Bon, kòm m wè ou se yon moun tankou ke ou pa mal, m te panse ke se kèk ti gade ou te vini e. Ah, ou se sèvant kay la? Ah non, bon, m pa sèvant nan kay la. M panse, m te panse se sèvant, men m ki mesye travay, se sa k fè m gade w. Wi, men sa m gen enfòmasyon se sekretè Lens. Sekretè Lens. Kijan w ye sekretè Lens? Asli, e poukisa? Kasi. Kasi. Poukisa ou bezwen deplase jis kote w si se nan rezon pou w soti pou vin nan Kleenex la? Se paske m bezwen. C'est très important. M eskize ou se yon sekretè. Yeah. Ou bezwen Lens. Tann lè travay nan poz. Ah bon? Nou prale, epi tou gen telefòn tou ka rele l. Ekri l tou sa, m pa pou ki rezon pou oblije deplase. Twòp literati cheri, ou ka fè m rele l? Ban m di w yon bagay bebe. M pa sèvant nan kay la. Sa se yon plezi pou mwen moun frape kò m pa fwenyen m ouvè m ouvè. Jis pou konsa ke pa t ka poukisa tout deplasman sa. Se edikasyon sa yo ba ou? Sa l ye pou ou menm? Jan l fòme epi se edikasyon sa l ba ou? Si w te konnen kiyès mwen ye, ou t ap janm pale avè m konsa. M pa bezwen konnen kiyès ou ye. Wè m, wè m pa m avè w trè saj. M pa bezwen konnen kiyès ou ye. E pa chache m tou. Non, mwen menm m pa nève m, pa pike m nan nich mwen. Yo. Ou ka fè m rele l, silteplè? Bonjou. Èske w ka fè m rele l? Chère madame. Se pa. Wi, Ginger pa. E ankò? Fè sa m prese, oh. M pa di w sa deja pase, yon ti moun pa menm kote ki sot pale konsa. Lè w pa fè w anpil mande konsa se sekretè, sekretè, kounye a deyò flanbe ye la, kay sa gen kamera. M ap wè. Se bon, ti flanbe la li. Men, si m di w yon bagay, m pa sèvant ou nan kay la, tande. Tout, tout, wi, tout moun anndan souke. Deplase, mwen pa sèvant ou nan kay la, tande. Nèg sa pa pale avè m konsa, silvouplè. Sa ka rive, yon pòt frape epi m leve m ouvè, pa wè sekretè, direktè. Pa gen pwoblèm, nèg. Ouh! Bòs la, wè jodi an la, se dènye jou pou n pran 2 kòk. Dènye jou la jodi an la bòs la, pou n pran 2 kòk. Yo, wè si w wè ni ta m renmen frè m tiye. E pa pou ti nou se k rele 2 kòk la. Ou imajine ni ta fanm an m. On fanm Lè m ap koupe l, m pa vle rete devan m. Men devan jis li pa lach. Misye te pran yon kou vwann manzè. Li bon tou vach. Misye fè m gad koulè m. Bon, ou wè jodi an la, bòs la. M di w sa deja. Manman pitit mare vant. Nou pa nan tete grann. Tout koukouy klere bouch jòn nan manman sa la bòs la. Ou wè jodi an la bòs la. Dekòk wadèvè kote ya bòs la n ap pran l. Kote dekòk ya bòs la n ap gen kontwòl li. Ou konn sa m ap prepare pou misye la? Mwen tout rèv mwen sa, jou m kwaze w Sen-Make m p ap tire ak zam. Alaso alaso bòs la sak mouri zan fè a yo. M ap pran miche, m pran m de mare de men mare nan moudon machin sa la pou pete kwake tout nan lari a. Konsa w ta vle tire misye bòs la? De men mare. Bòs la ou konn m ta tire misye? Si se mwen menm, men kòman m ap tire misye bòs la? N ap pran misye bòs la, nou mare l, nou pandye sou yon pye mang bòs la. Nou tripe anba katouch, tire san anba katouch bòs la. Kon nou fini bòs la, nou rele fanmi an, y vin antèman. Ou di mwen bòs la, n ap pran miche konsa bòs la. N ap pran miche bòs la, nou mare sou yon pye bwa, epi nou mete yon gonm, nou limen, nou mete yon tèt pou manje la konsa bòs la. Pase ba miche bal, miche ap mouri twò vit. Pase pou soufrans m soufri, miche ap mouri, m p ap tire youn non. Deja bòs la, ou wè grenn misye ki ba madanm ou gwosè tou anba mouda madanm ou an bòs lan. Kòm li gentan mouri deja bòs lan, nou pa bezwen pale de sa. Ou wè bòs lan, nou ta sipoze pran misye, nou koupe boul grenn misye, m ba w yon grenn, m pran yon grenn nou manje sa. Bon, Kasou, konsa w annik debake sou mwen? Paske m bezwen w ki fè m debake. M tèlman sezi la. M di, ok, pa gen pwoblèm. Kijan w ye, anfòm? Mwen anfòm. Epi tou, m ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Kot telefòn ou pa disponib ditou? Bon, brèf, telefòn mwen pa disponib paske si m vrèman pa la. Ah bon? Li ayè? Fò m ale, wi. Antouka, kouman pasaj travay la? Trè byen. An pasan, avan ke n pale o sijè de travay la, se yon bagay m vin pale avè w sou travay la. Demwazèl sa a, se kiyès? Bon, demwazèl sa se yon zanmi madanm mwen ki abite la. E sa pase? Sa va. Oh, talè, gon bagay ki flou la. Poukisa w poze m kesyon sa a? M chache. E m pa gen dwa poze w jan de kesyon sa yo? Non, m pa di sa. Men li trè maledve. Oh, Senyè. Li pa gen yon bòn edikasyon familyal ditou. Poutan li pa gen konpòtman sa menm nan. Ah bon men pou vo sa va. Bon, sa ka rive ou konnen. Humm, wap fè jalouzi kanmenm. Jan nou di sa. Antouka, ann pase sou sa. Sa misye fè a bòs la yo sipoze peyel sa. An jwèt mwen vre. Genlè bwa misye pi gwo pase bwa m. Pou m konn pou gwosè venn sa m genyen. Men m konn pè ba manzè li. Wi se sa k rele lè w gen fanm w ap bere la lè nèg la li ap demoute wè nèg nèg k ap demoute li renmen. Wè si m pa t tiye manzè m ta pran tounen a boule m ap tiye de kou. Bon sa pwovèb la di w gran tou gran bwa, ti tou ti bwa. Si w gon ti bwa bòs la pa ka fè anyen pou li se nèg la gen ki ka fè anyen. Bon se bwa sa m di w ap di ti bwa sa m di w pepe pa pou mwen mwen soti m tounen. Shit. Epi bòs la jwè pale, ou vle di manzè gen tou bòs la? Ou vle di manzè gen tou la? Si kabann nan pat gentan tounen kraze m te nwaye, ou pa tap jwenn mwen la maten an la. Oh, mesye, dekòk mande m wi bòs la. Shit. Fuck man! Ann pase sou yon lòt choz ki trè enpòtan. Ou wè sa m te voye ba ou pa email la? Ok, talè, gen nan m pa konprann. Epi se paske m wè w gen yon defo, m pa vle kòmsi pou ou konnen ou pa tèlman al li l ou menm, m konnen ou renmen sa. Non, m pa, m pa renmen. Sa vle di ou tèlman kwè nan mwen depi m fè yon bagay sè ke tout bagay bon. Ou pa janm pase sou mwen. Bon m konnen se pou sòt travay, gad di gen yon founi bèl, m sèlman, m jis verifye. Ebyen se paske mwen verifye l, mwen reli li epi m wè li gen yon erè. Ok, brèf, ok, poukisa w pa t ta tann mwen lè m vin travay konsa ou ta pote m epi poukisa w. M pa konnen, mwen m vini. Mwen te gen, mwen t anvi, mwen t anvi wè w. Fine. Nòmalman sa pa deranje m non men ou konnen se madanm mwen vini la. Ah bon? Li pa konnen w ap travay? Li konnen m ap travay men li pa konnen kòm dabitid konn vini la. Ebyen li pa konnen sa. Ebyen jodi a m vini. Depi w wè sa m vini jodi a. Epi tou, mwen mennaj mwen ap ban m yon seri de pwoblèm. Oh. Ou pa di mennaj la, ou te jere sa pou mwen silteplè? E ou menm ou jere sa pou mwen? Kisa? Menm sa w mande pou m jere pou ou a, èske w jere l pou mwen tou? Ou gen sa nan kò mwen m pa gen sa? Tande, tande, èske ou pa. Hey! Talè, gade, kounya w ap vin, w ap vin aprann, mwen menm se aprann m aprann nan bouch a mennaj mwen m aprann. Nan bouch a kiyès ou aprann? Mennaj ou. Paske li te vin nan biwo, epi bon, li vin, mwen te menm, m te respekte menm. Ah bon? Misye k fè bagay sa? M te mande kisa ye, li di konsa, èske Katie pa di m kisa ye? M di, o. M pa konprann. Ebyen se bagay sa k ap fè yon pakèt istwa la, e misye ap fè jalouzi, ou l fè rèv ke li wè m ansanm avè w, n ap enjoy nou, bagay sa yo, e misye gen bon tèt, m di kèt, kòman misye ta fè yon rèv konsa vre? Kasou, step up please, ou ka kanpe bagay sa? Kòman m pa pale la? Bon m di w, m te di w, pwochèn fwa ke n ap pale sou sa se di w ap di m ke ou retire misye nan kòlèt ou. Ou retire madanm ou nan kòlèt ou deja? Oh. Konbyen fwa pou m di w ke m pa kapab koz mwen yon madanm mwen konnen m marye? Sa vle di ou menm, sa vle di mwen menm ou pa renmen m, se ke. Èske, èske se kounye a ou konnen sa? Di m. E ou menm konn, men lè w konnen pa m nan tou, fò w aksepte l avè m, paske m konnen m p ap ka ret avè w. Sa k fè sa? Oh, w ap divòse pou mwen kanmenm. E pa sa k fè sa. Èske ou nève? M son jèn, epi mwen menm tou nève. Si w renmen m w ap aksepte m jan m ye a, menm jan m aksepte w jan w ye a, aksepte m konsa. Wè. M pa pral manti la. Franchman. Men sa tout gon pwoblèm. Se pa sa l pwoblèm. M ap domine w? Ou gon lòt pwoblèm, m pa di se mwen menm. Ou wè kè w kontan. A bon m pa ka. Kisa w genyen? M santi w lwen. Sa k pase? Èske w jere dosye bèy la pou mwen? Ki bagay? Nou tèlman pale sou plizyè dosye. Dosye m di ki gen ti defo. Èske w jere sa pou mwen? Ebyen se sa m jere. Kounye a wè sa. Non men retounen pou mwen. Epi bon m di w, bon m di w. Wè, kèlkeswa se la dènyè fwa, m vle ke lè nou kwaze oubyen lè nou rankontre, ke w retire men sa nan kòlèt ou. Ou pa retire madanm ou an menm tan? Wi, a, kèt. M pa bezwen konnen anyen, anyen, anyen w ap di la. W ap wè tan m ap fè m de men m ap pase la, m pa konnen. Kòman w ye cheri? Oh, m la wi babe. Poze men. Sa w fè sa pou mwen? Ah, kote sa? Ay. M wè kèlke jou depi nou pa wè, nou pa tande tou. M te byen anvi konnen sa w ap regle. Ya, ou konnen, pa gen tan ak travay. Akoz de tan, sa fè m pa ka rele w vrèman. M pa gen tan. Ok. Sa k fè m rele w la, tankou m te ka di w m an vakans, paske lòt nèg mwen an pa la, e sèl mwen ki nan kay la. Donk, nou fè yon ti stop travay yo. Ok. Kounye a, lè w pa kwè rele m la pou pa di m pou m fè lèlè. Ou konnen, ou te vin di w m la pou kò m, ou konnen depi wè m rele w, se sa. Ok. Aprè sa, m gen kèlke jou, di mwens, poko wa, kèlke semèn, depi m pa, ou pa pale m de zanmi w nan, epi m pa wè nou tou, m pa wè nou ansanm. Kòm ou di m ke li an vakans, èske, kisa n ap regle pou sa? Ya, misye te gen yon bagay pou l t al jere USA, donk misye ale, misye gen pou l tounen trè byento la. Se sa k fè ou wè ou pa twò wè nou. Ok. M te byen anpil. Pa pase m non. M pa ka kase lè pou antre paske m panse ke lè sa se lè pou madanm mwen antre. Dakò. Bon, apa pou pouse m? Non, m pa pouse w, ou konnen ke se la, se pou madanm mwen. Se pa la w rete? Se pou se. Moun ki pa gen dwa pou vin kote w lakay ou, se pa la w rete? Ebyen, ou menm, ou pran kad ou make ke mwen menm avè w nou rete. Bon, ok. Èske donk gon diskisyon sèlman ke nou de, se sou nou vin pase sa? Ah, se ou k gon diskisyon la, se pa mwen menm. Non, m pa gen diskisyon sèlman avè w non. Antouka, antouka, a vous autres chefs. E pa bagay mwen pou m fè? A vous autres. Au revoir. Shit. Yeah, yeah. the maker. Carlos Enrique and Chukopi. Yeah, yeah. Se orijinal rasta, se pa kopi. Kite bòs boule, kite jwen boule, kite rastaman yo pouse lafimen. Kite bòs boule, kite jwen boule, kite rastaman yo pouse lafimen. Kite bòs boule, kite jwen boule, kite rastaman yo pouse lafimen. Kite bòs boule, kite jwen boule, kite rastaman yo, paske nan vi ay. Paske nan vi ay. Sa k pase ou pot kòb la vini? Ah. Bòs la, m pa vin ak kòb la non. Kòman ou pa vin ak kòb la, ou pa vin ak kòb la? Bon, bòs la, men sa k pase menn. Ou konnen se ladann m ap travay menn. Dòmi nan fèmen menn. Konnen peyi bloke, bagay, anyen pa ka fonksyone. What the fuck, man, sa m fè pou sa? Bon, se la m chache lavi. M pa t gen dizon sa avè w, menn. Wi, m konprann, bòs la, men ou konnen se la m chache lavi mwen menn. Bon, fò w pran ti pasyans pou mwen menn, ata bay yo kòb. Pasyans. Bon, mwen se premye bòs la. Yo, e bèl lè pou se de patchò w te jwenn la, e menn, ta tou depatchò l on fwa, e frè. Ah, tout sa pa rive la, bòs la. Tout sa pa rive la. Yo, wè m pa nan pil pale avè w. Wè lè w gen 24 èdtan pou kòb la vini, frè. Ou gen 24 èdtan pou kòb la vini, frè. E mèt tou la sigi on fwa, men. Pa gen pwoblèm, bòs la, mèsi. Mèsi. Shit, man. La, baby. Yo, babe, misye dwe m on kòb. E a pou dat. Li te ban m randevou sou randevou, li pa janm vin ak kòb la ban mwen, wè. Wè m ba misye 24 èdtan la, wè depi pa vin ak kòb la pou mwen. Jeral m ap fè fè rès misye, men. Men èske, kòm nou mande pou pran ti pasyans pou li, baby, m panse ke. Non, kòb la gen twòp tan deyò, cheri. Kòb la gen twòp tan deyò. Ebyen, ok. Kòb la e kòb biznis li ye. Ok, ba. M panse ke avan 24 è a, l ap pote l ba ou kanmenm. Antouka, babe, antre menm, m wè Gérald nan lakou a, m pral pale a misye. Mèt antre, m ap vin jwenn ou anndan. Wi, dakò. Dakò. Ouf, se gen bagay. Nou ka fin pale a Gérald. A met koze nan koze nou. Sa m fè? Ah, gen kèk ti bagay ke m pa konprann nan ti tèt kay sa. Kòm w wè w pran pòz se yon moun ki zenyèz yo tou prèt pou ouvè sou moun manti. Oh, kòman w pale konsa? Atan, ban m pale. Gen bagay ke w pa gen kontwòl yo, gen bagay ke w pa ka jere. Yon je pete w tounen w ye. Oh, sa w vle di pa la, m se pwason fri, je pete klere? Egzak. Ban m rive sou ou. Imajine w, menm si w gen te gen ti pwoblèm ansanm avèk Lex, men fò toujou pote atansyon vre, Lex, ti jès li nan telefòn, lè l ap pale, ou wè, ban m di w yon bagay. Sekretè w tande tou pa vre? Byen si. Sekretè a te vin nan ti tèt kay ou a talè. Depi anba manzè sone m make m pa gen pwoblèm ou fè pou manzè, manzè konprann ke l te respekte m pa gen pwoblèm. Ou se yon fanm ki tèlman frekan. E pa gen, ou konnen kiyès m ye menm. Ou pa gen mal pale avè m. Ebyen, e sa menm. M sot sere talè a. Ou konnen mwen, zen. Yon enkoni parèt nan kay la. M parèt la. M ap koute tout sa y ap di. Paske nan vi ay. Paske nan vi ay. Bòs ye yi bòs, vag ye yi bòs. Nan VN pap sou kou de moun pa tande, mang ye yi bòs. Mèt konn pap Carlos, si w vle vag vi bòs kot Carlos. Nigga m ap depanse, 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 depanse mi trust. Lafimen k ap moute, Babilòn yo kanpe dan yo fristre. Hala, hala, wi. Batman yo dan sere, yo di fwa sa 100 000 jou k ap pase. Sa k gen menn, a ba w menn. La. Wi menn, se pa nan lari a. Wè sa kote li menm. Yo, misye pa la menm, sa yo bay USA la menm. Di m non, emisyon an, tout bagay akonpli? Bon. Emisyon sa, pa gen kote m pa chèche beat sa, m pa gen kontwòl li. M konnen m se yon gran lari, si misye te la, fò m te gen kontwòl li kanmenm. Donk, m pa konn. Donk ou vle di ou pa janm wè misye? M pa janm gen kontwòl misye. M pa konn si se nèg yo gentan tiye misye, yo jete l bagay. M pa konnen, m pa gen kontwòl misye. Shit, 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 shit. Se nan sans sa. E kisa m ta fè la paske m pa gen kontwòl beat sa menm. Men si ou pa konn anyen de misye menn. Bon, m pa konn fè tout tan konsa ap chèche yon nèg ba jou li. Yo, m konnen w menn, m konnen w, m konnen w, m ap fonksyone avè w lontan, m konnen w pa konn fè kou rate ni ou pa konn mize a misyon menn. Bon, toujou m pa bwè sanm. Antouka, chèche toujou paske nou bezwen misye. Bon, ba sa lè nou moun toujou mennen ankèt. So, m son gran lari, lari a konnen misye la m sipoze jwenn li. Wi, se sa m di a. Antouka, e pou sa m te rele w. Bon, ba sa lè nou moun. M di li m te nan blòk la, m ba yon kontwòl li. Alèz wi. M fè sa pou ou menm akoz ke m te dòmi ansanm avè w. Epi, m tande nèg di ti dam nan konsa, Oh, poukisa w vini la? Ou konnen madanm mwen la, se sa donk m vini la akoz de ou menm. Li arive di, m tande ke miche mennaj Ti sekretè a al ba l ekspresyon pou mennaj li, pa di ke l konn nèg sa ansanm avè l. Nèg ti pa sipoze vini bèy, nèg ti a konbyen fwa m di w kite nèg sa, nèg ti kite nèg, wi nèg ti kite nèg, kite nèg la pou li. W al degaje w, kounya lè l kite, kounya si fanm nan kite mennaj li pou li, kounya Alex pral kite w, bon jan li gade l. M te ka kwè sa w di a wi, mwen tèlman landjèz. Antouka bon m al pale ansanm avèk Lex pou m. Pa pèmèt ou al di pou di m landjèz. Mwen si tout fwa m fè w bagay se akoz de ou pa di m landjèz m rakonte w bagay. Wè kounya la w ap di m si m te konn w ap kriye nan kou a m fè konsa. Sa joli pa m nan di m non se vre. On verra bien. Joly, gen moun ki sot di m yon bagay la wi. M bezwen konfime èske se verite. Sa l di w? Li di m talè a pou sekretè w la vin la, e pa sa k etone m non ke sekretè w la vin la non. Se konvèzasyon an ki etone m. M pa konprann. Kòman w pa konprann nan? Sa w pa konprann nan? Ou pa konprann anyen nan sa m di an? Anglè m ap pale? Tann, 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 tann. Konvèsasyon, ki konvèsasyon? M ap pale, m ap pale, m ap pale de biznis mwen, de antrepriz mwen. Mwen, e pa sa l te di m li te tande. E kisa li te tande? Li di m konsa, w ansanm avèk sekretè w la, en, anplis toujou w ap mande sekretè w lan pou l kite mennaj li an. E Johnny Gamin sa di l sa, si l pa sa di l pa sa. Wè, ban m di w bagay byen. Oh, oh, pa t kite m vin jwenn li ale. Tande m, tande m. Se pou te kite m vin jwenn li la. Wè si l ka fè de twa jou l ap fè a, ke l li rete li rete nan ke l fè. Bon l ap bay verite. Dayè, ban m di w, ban m Ban m di w, lè l ap di m sa, m pa montre l ke m kwè. Men mwen menm m te tande w t ap pale nan telefòn la. Jan w t ap pale nan telefòn nan, m te sispèk ou gen yon lòt fanm. W ap fè m ri, wè ban m di w. M ap fè w ri. Wè m pa pale nan telefòn nan. M ap fè blag ba w, fè w ri. Ou te fè mwen mal. Jiska prezan toujou fè m mal wi. Men ou konnen. Ou pa pale nan telefòn ak mwen tou. Epi m te m di ke sa fè m mal, m ka blese w tou. Sanblan. Ya. Antouka, E plis ou konnen ke m renmen w anpil. Yo, ban m di w, èske w ap kite Johnny Gamin fouye pye kote li fouye li la? Ban m di w yon bagay. Kòm Ban m di w bagay. Ou kwè nan Johnny Gamin, ou pa kwè nan mwen, pa vre? Ban m di w. Kòm mwen te di w sa deja. Hein? Pale demwazèl ou an pou l poze. Ki demwazèl? Sinon, wè wotè m ye la, m ka fè w wè tout longè m. De ki demwazèl w ap pale? Sekretè w lan. E poukisa nou pa t kite m te vin jwenn nou la a? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Ki rapò gen ak sa? Pou m te tande konvèsasyon yo tou. Oh, sa di ou fè pati de moun k ap travay nan antrepriz la? M pa bezwen konnen non. Enben, ban m di w bagay. Men sa l ye a m ap konnen. Konsèy mwen pote pou ou, ni ou, ni demwazèl, ni demwazèl la, prefere nou toulède fè respè nou. Sinon n ap konn kiyès ki Ayilin nan. M pa bezwen di mwen ankò. M pa konprann. Si m byen konprann, Joly gen nan fè jalou. Non, e pa sa, e pa sa, e pa sa. Ban m reflechi. Ki m pa konprann ki kaka l ap fè m la menm non. Antouka, wè si pa poze ak bagay sa, mwen m ap fè l poze. Dayè, la ke de kò se yo ki kraze kay la, yo menm se menm menm nan. Franchman. Ki kaka w fè konsa menm? Konnen m te tou lage gwo frè. Shit man, yo ou wè fèm fann tèt ou vre man, e premye nèg fè sa pou li man. Yo pou dat m di w gaye men nou ret la ou pa janm al sa vle di m pral achte Yo, pou li eseye tande m non Gérald. Premye nèg fè sa pou li yo m di w lage pi Varye, varye, e pa fanm ou ye, eseye tande m monchè. Shit, kòman w fè la menm? M konnen m. Bro, ban m di w man, ban m di w. Jan w te di m nan men m te lage, m te lage, m te kite zòn nan, m te yon kote apa menn. Men yo, yo, lakay nèg m te ye a menn, ou konnen de nèg m te di w ki te dèyè m pou yo tiye m nan menn. Nèg yo, nèg yo, nèg yo tiye yon patnè m menn. M gentan wè nèg sa yo ki pou fè bagay sa yo menn. Yo, nèg yo ap mete banm chalè m vin avè w, m pa ka, m pa kapab menn. Bro, si tande m, bro, m di w sa deja, m pa lage w ankò menn, epi se mennaj mwen m te vin wè tou menn, sa k fè m. Mennaj, ki kaka mennaj sa vin ba l wa? Ebyen bro, m pa gen kò m mal ankò non, m di w sa deja, kay patnè m te ye a nèg yo tiye G. Sa vle di se kounya m pral fè tchèk pou m al yon lòt kote menn. Sa vle di m poko yo, ou ka konprann mwen menn. E nèg yo pap gentan wè m monchè. Jodi a oubyen demen si Dye vle m ba w pou kite epi pa sòti lari non menm malgre w tande m di w ba w demen si. Ya yon moun m ap tann lari m ap jere pa m. Ya m ap lage. Bon ou konnen frè m ou ye man. Ya. Shit man. Shit man, ki kaka, ki kaka sa man, dat sa man. Paske konnen m pa ka yo, m pa ka rete nan lari a man. Ou rekonèt nèg sa? Mwen menm sa wi men. Ou menm? Ou panse m twonpe? Misyon akonpli. Ki? Ou panse m twonpe frè m? E douseman. Ou gen kòb sou ou avan? Konbyen kòb ou gen sou ou la? Ann klè, ban m klè avè w. Konbyen kòb ou gen sou ou la? Bon, kisa w di menm? Si w gen kòb sou ou? M gen ti bagay sou mwen wi menn. Ban mwen. M pa gen anpil kòb non, m bè malere wi menn. Non, kite sa non, kite sa. Ou gon dènye mo w t ap resite? Si w gon dènye mo w ap resite, si w gon dènye priyè w ap resite, resite l vit. Bro, kiyès ou ye menn? Monchè, w pa bezwen konnen kiyès m ye de tout bagay sa. Kiyès ki voye w bro? Kiyès ki voye w menn? Non, ou pa ka fè l konsa baz. Oh. Ki tenten misye ap pale la? Shit. M pa t vin pou frape w non man. Pase mwen m pa fè misyon bay frape non. Èske w konn dènye mo w t ap di? Si w konn dènye priyè w ap resite, resite l pou m konn sa m fè la trè byen la. Yo men ou pa ka fè bagay yo konsa menn. Ok, ban m montre w yon bagay ti jèn. Ou pa ka fè bagay yo konsa monchè. Ou pa ka ap di m bagay sa menn.